Kòman, kòman, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun byen. Jan nou ka wè la, m gentan met rad sou mwen pou m dòmi, sa Etèni dòmi sou mwen. So, baby vin la, li di m konsa l ta renmen wè si l ta gen plis sousi ke sa l genyen an, kijan l t ap ye. So, m deside kounya la, m te tou bezwen fè yon esperyans, so m pral fè l. M pral eseye ba l yon sousi. M pa konn si l ap byen soti, m pa konn si l ap byen soti, but m pral ba l yon sousi kanmenm. M espere ke n ap la, n ap kite kòmantè nou pou nou di m sa nou panse de sousi m pral ba li an. Ok? N ap like videyo an pou plis videyo toujou. So, jan m di nou deja, nou konn sa l ye deja, se Fun Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Mwen menm avèk baby. Nèg m renmen anpil lan. So, m pral ba l sousi. L mande m sousi, m pral ba l sousi. So, si nou poko abòne a chanèl lan, please fè sa. Abòne pou plis videyo toujou. E m garanti nou. Well, depi nou abòne, m ap ban nou plis toujou. Bon, chak semèn, m ap ban nou 2 fwa. So, rete branche. Epi tou, pou nou ka wè rezilta sousi m pral ba li an. M espere ke n ap renmen l. Pase kèlkeswa jan l soti an, fò nou felisite l pase l bezwen sousi. So, fò n felisite l mwen menm pou mwen menm pou kè m ka kontan. Paske m ap konnen m fè yon bon travay. Ok? So, nou pral wè, nou pral wè rezilta sa m pral fè pou li an. Ok? Bye. Nou grandi ansanm, nou leve nan menm katye. Li konn tout anndan m, sa vle di li se mwatye m. Nou pataje san n pa gen anyen ki kache. Chak lè l pran devan m pou wè kijan san m mache. Li toujou la pou mwen, menm jan m toujou la pou li. Li s on kafe a pen e leswa l s on labouyi. Li pa kache m anyen, l toujou di m tout sa l santi. Amitye sa la depi lè nou ap grandi. Li toujou nan tout fèt mwen, toujou sou tout dèt mwen. Men li pa rann kont si l gentan fè mwen pèdi tèt mwen. Li toujou bò kote mwen, toujou sou kote mwen. Men li pa rann kont si m pa vle lòt bòy bòykote mwen. Mwen renmen. Ok tout moun, m espere ke nou wè sousi an e nou satisfè avè l, paske mwen menm m satisfè avè l, m santi m fyè, m fè yon bon travay. E li menm tou l renmen l gade pou wè. Ou wè jan l ap fè enteresan avèk li, paske l renmen l. So, si nou ta renmen wè plis videyo konsa, please, pataje videyo yo, kite kòmantè nou pou nou di m sa nou panse, ban m pwen nan kòmantè a pou nou di m konbyen nou t ap ban mwen sou 10, konbyen nou t ap ban m, paske mwen menm m santi m fè yon bon travay, dat merite 10, but ou konnen. So m ap kite nou pou nou ban m pwen, pou nou ban m nòt, pou nou di m konbyen nou ta ban mwen pou bon travay sa m sot fè a. So jan m di nou deja, si nou ta toujou vle rete branche avèk chak lè m lage yon videyo, jis klike sou abòne epi abòne, konsa kèlkeswa lè m lage videyo, l ap moute sou telefòn nou dirèkteman. N ap jwenn li, n ap gade l anvan tout lòt moun ka gade l. So nou konn sa l ye deja, se te Fun Fab Fabella Fab ki sot fè yon vrèman bon travay la avèk mennaj li. Bèl bagay, ou konprann. Kounye a l vin plis sanble avèk mwen paske li gen sousi kounye a. So, please, abòne epi di m kisa nou panse. Ok, m renmen nou anpil, rete beni. Alright, bye. Pa bliye abòne a chanèl la. Nou gon sèl ti bagay pou nou fè. Nou prale kote lòt make subscribe. N ap klike sou li, epi n ap wè yon ti klòch. N ap peze sou ti klòch la, l ap gen de ti ba sou tèt li. Depi nou wè n klike sou li, tchap, de ti ba monte, li chanje koulè, li vin gri. Konnen w abòne. Epi pataje paj la tou. Pou m ka pote plis videyo pou ou. Sa fè m renmen w konsa wi. Ok guys. Bye.